Nou prèske rive Ladjòboun. Guys. Tout wout la konsa li ye. Wè? Wè? Bon, monte pou nou wè. Tout wout la kòman li ye. Wè? Kwè nou wè? Ok? Pa gen wout. Sa, m pa konn kòman m ta rele sa. Kòman nou rele sa? Wout nou rele l? Nou pa ka rele l wout. Nou wè kòman wout la fèt? So, si moun ap vini, yo di m gon lòt wout pa anba pou pase cheri. Kòman l rele? Bouda kisa? Anba ki bò? Anba konsa. Anba la? Li pa netwaye, bèt ki pase ladan. Bèt ki pase ladan, sa vle di se la k pi bon wout pou n ale. Bon. Prèske rive cheri. Yo di m fò e bòdmè legliz la ye. Ok mon amour, mèsi. 4 hours. E kote nou ye a, nou poko rive kote nou prale a. Wè kote Samson ye? Wè kote l ye? Men wout la. Oh, you guys, you guys. Malgre l di, li gen yon bote ladan l ki anraje. Li gen yon bote, woy! Li gen yon bote sovaj. Li gen yon bote sovaj. Men se kabrit sèlman. E mwen, yon ti pye jaden, yon ti jaden ki pa gen yon bon 50 bannann ladan li. Nou poko rive kote nou prale a. Alò, m pa konnen kòman, si gen yon vil oubyen, e nan vil la m prale gen lekòl. Kote ki gen lekòl yo, kòman moun yo viv. Men pou bò isit la, wè dan wòch yo. But, m kwè ke li sipoze yon mèvèy, paske se bòdmè li ye, li sipoze pi bèl toujou. Men pa gen bagay y ap vin di, tcheke tè bò isit la mwen. Non. We don't want it. Gade, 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 gade yon ti kav. Yon ti kav. Timoun bagay yo, bagay yo bokou. Sa ki anmède kò. But, it's paid off. 'Cause I look good. I'm starting to look good, y'all. And I feel great, man. Every morning I wake up with such energy before I go to my office. I feel good. I look good. My mental health is back. If not stronger, because m gon bagay ke m pa t janm gen. But se lanati te rete yon rès bagay pou l te fè nan kò m ki pa t ko konplete. Li fin konplete l pou mwen. Pa vre, Christo? Wi. Christo pa konn sa m ap pale a. Men l reponn wi kanmenm. Men Samson, guys, men Samson, men Samson. Men bout bèt la. Men Samson. Samson, di w mwa moun yo non. Timoun, mwen rann dlo, mwen rann dlo jodi a, mwen rann dlo. M ap rann dlo. N ap monte mòn, n ap desann mòn. And we're loving it. Mwen renmen tout segonn de sa m ap fè a. M tèlman gen yon gwo apresyasyon pou tè sa, se yon bagay anraje. M ap fè move wout wi, pa vre? Enhen. Si m fè la, kote l ap mennen m? Menm kote a toujou? Men kote ou ye a, e la pou m fè pito? Ok, gason m. Epi y ap kite m monte mòn nan, wi. Kòmsi m pa monte ase. Oh! Wi, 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 wi! M tonbe. Nan move wout nèt. Wi, bay awonn, bay awonn. Pikan, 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 pikan! Ouch! Oh! Sa rele parès. Yo di w se pa wout la sa, w al monte l kanmenm ou menm. Ou wè travay li, ou wè jan l fòkè, ou wè travay li, èske ou wè, ou kwè ou wè travay yo? M ap fout fè l tou. M ap fout fè l tou. M pa ka avèk nou. Woy fout. Woy! Kabrit fè l, m pa ka pa ka fè l. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tann mwen. Ah! And look at this. M ka fè l. Woo! This is so much fun! Oh my God! Okay. Okay, I need. Woo! Okay, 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 okay. Okay, guys. I did it! Oh! I did it, I did it, I did it. Okay, this was good. Kounye a, kote sa ap mennen nou? Menm kote a toujou? L ap mennen nou menm kote a toujou? M ta swete sa wi. Ou wè ou dezòd, ou pa konn kote ou prale. Ou grenpe wout la. Mwen m pi mal pase w, m swiv ou k pi gran pase w la. Oh, timoun sa yo. Ti bwa makaya sa, timoun. Baton makaya sa, si e pa li m genyen, m pa konn kote m t ap ye jodi a. Ti baton sa. Si m pa t genyen li, m pa konn kote m t ap ye. Li ede anpil. Li ede anpil. So, kote m prale a Sentandre, se bòdmè li ye. So, n ap desann mòn yo. N ap monte, m tande gon gwo ravin nou sipoze pase ki gon dlo ladann. Nou poko rive ladann non. I'm gonna stop the video now. Paske ti mesye gentan depase m. It's kinda dangerous m ret dèyè pou kont mwen. My mother's watching that video. Mom, relax, it's okay. They're not that far. M ka tande mizik la. She's gonna freak out. Wait foot. She's gonna freak out. I know you are. I know you are. Relax. I got this. I got this. Samson! M pa wè w. Fè m wè w. I got it. Alright. This is the rest of the trail. Whew. Sa pa mal. Wè, li pa mal. Woy fout. Men pi gwo enkyetid mwen la, se twisting my ankle. Because I am in the middle of nowhere and I'm not skinny. And even if I was skinny, I would be very heavy for anybody to carry me back to wherever I can get to, kote moun ka gade pye a pou mwen. Kounye a, ou konn sa nou fè ki stupid? Ou konn se yon mòn nou monte la. Ou konn kote ni ay desann, nou pa oblije desann ankò. Ok. Pare kò m, lage kò m sou do w. Wi. Pa ri non. Te kwè Godson t ap vin avèk nou. Non, li rete pou bay match la. Ah, Godson pa t bezwen dwa moun. Godson se Segen, Lavale, kote k siwo myèl yo l bezwen. 7213 pa. 7000 ou fè? Ou t ap mache jodi an menm. Kòmanse ta. Pa gen okenn jaden la, kèk ti pye bannann ou wè, kèk ti pye kokoye. Pa gen yon kote ou te ka menm di ou pral pran ti zoranj pou manje non. But I have a surprise for them. Christophe pot valiz la. Valiz la gen ti snacks ladan l. Mete mandarin, mete fig, mete biskwi. Mwen la kon gwo bagay fwomaj, cream cheese. Pou yo manje paske m gentan konnen yo te gentan di m sa, bò isit la pa gen lavi. So, se yo menm pitit ki je m, se yo ki jarèt mwen, yo ki tout bagay mwen, se yo ki rive avèk mwen. So, I have to make sure that they're okay. I have to make sure they're all okay. So, m pote ti bagay pou yo. Paske yo gentan plen, yo pa wè moun k ap fè ti fritay sou wout la. Yo pa wè pate, yo poko wè lavi. Yo poko wè lavi e sa pa fè yo kontan. Paske sa vle di depi nou rive kote nou prale a se kase tèt tounen rapid because they're gonna get hungry, right? But mwen menm, I have other plans. M pa vle jis kase tèt tounen. I wanna sit, talk to some people. If my cell phone will allow, if I have enough space, you know, do a little local interview with the church, stories and stuff like that. That's what I wanna do around here. Men ou konnen tout kote ki te gen chabon yo t ap koupe yo. M pa wè okenn kote ki make debwaze vrèman. Kòmsi m pa wè gwo, gwo jeyan pyebwa tankou kote nou konn ale yo. Men, ou wè, zòn nan se yon zòn tou, ou wè tè yo, pa gen tè nan zòn nan. So se bayawonn ki prèske pouse nan zòn sa. Tout chabon yo k ap fèt la, se chabon kenèp ki poko devlope. Ti kenèp k ap pouse. Gwo kenèp yo, yo chwazi. Alò gen kèk lakou. Pa bliye tout tè sa moun ap koupe a, li pa jis parèt sou yon tè l al koupe bwa tou non. Fò m fè n konn sa. Yo tè prive yo. E tè yo lwe, bagay, whatever. E tè prive yo ap koupe. E tè leta tou, m konnen. Anyways. So, kenèp, bayawonn, anpil bayawonn nan zòn nan. Anpil, anpil, anpil bayawonn. Anpil, kòman yo rele bwa sa a m ap gad la? Bwa panyòl. Pa vre? Chabon bò isit yo. Se bwa panyòl, bayawonn. Bagay ki pa gen gran valè non. Pandan m ap di w sa. E pa bagay ki gen gran valè. E bagay yo koupe l la, kounye a la rasin nan rete l repouse pou kont li ankò nan kèlke mwa. Nan 1 an yo gen gwo pye bwa ankò nan men yo. So, pitit moun yo konn sa y ap fè a, tande. Menm jan yo fè l an dezòd la, yo konn sa y ap fè a. There's a method to the madness. Carmel always says that. Li gon metòd pou dezagreman l lan, dezòd li a, li gon metòd ladan. We may not understand it, but there's a method to their madness. Period. Oh, ti mango, mwen pye mango. Nou kòmanse ap rantre yon kote ki gen yon ti lavi. Mwen pye mango, kèk pye mango. Solèy la, pitit mwen nan boul figi m li ye la, wè. M pa konn si nou wè m. Solèy la anraje la. Sa ye la? Zoranj? Zoranj si? Ah, chache zoranj dous. Kouto a nan valiz mwen la, m nèk monte la, m pran de grenn la, m poze. Se pou mwen li ye. M swaf, m jwenn zoranj la ap gaspiye la, m pran yon grenn pou yo asasinen m pou li. On foli, on dyab asasinen nou genyen. Grangou pa konn bagay konsa non. Lè moun nan vini m peye li, m gen kòb nan pòch mwen. M ap di moun nan, men 100 goud pou de zoranj. M pa ka manje plis ke de zoranj. M ka pran kat menm. But, ok, tout moun fè yon break kounya la. It's break time. Ok. Pa son gay danse l ap danse. E sa vin fè isit? Eben. Nou wè jan Sandra gentan megri timoun, nou wè? Pa retire strès nan peyi a. Gade figi Sandra mesye. She lost so much weight. Konbyen tan ou gen w ap fè sa la? Yon semèn? De semèn? She lost a lot of weight. Strès Pòtoprens wi. She wasn't eating. Li kouche yon kote tout tan ap rale pawòl anpil met sou li, ap fè vye nouvèl. Kounya la, gade li respire yon bon lè. Li manje byen, l al nan ti lanmè li, l al fè ti relax li, epi w wè li kòmanse ap kase, bon kase a wi. Bon kase a. Sandra, w ap fwenk kanpe fwa sa. A chak fwa m parèt sou nou, nou fè yon poze nou epi nou ale. Mwen menm m pa janm gon chans poze. Poze, ban m 10 minit. Oh oh. Chita non, chita. Epi vin rale pye m pou mwen, w ap fè pi byen. Vin ban m masaj mesye a te fè, li te manke rache de zòtèy mwen. De zòtèy chacha kòman li di mesye a voye de zòtèy la pou ou. Ki bò? Li rale pye mwen. Jis kounye a m pa santi zòtèy pye m non. Mesye a kenbe de zòtèy mwen yo nan men l. Jis kounye a. Epi lè m prale, l di, madanm ou pa bezwen enkyete w non, m gen de zòtèy, de grenn gòch dèyè a, m ap mete l pou ou. L ap remèt mwen yo. Fò chita la. Fò chita la. Chita ki bò la pou koulèv vin pase nan pantalon mwen? No, I don't think so. Mwen bezwen. M pa janm chita non. Tou kanpe m kanpe tou sòlda wi. Kou sòlda. M pa renmen chita non. Yon bèl ti papi k ap vin la. Ti papi kòman w ye cheri? Sa w pot pou nou? Oh! Bonjou a se ban m reponn nou, m reponn nou sa ki fè. Oh oh, men papi, fò w ta di m kote w gon jaden la pou ban m de zoranj sou li, nou swaf wi. Zoranj si. Zoranj pou n bwè, zoranj dous. Pa gen sa bò isit la menm? Men kisa w pouse bò isit la? Detwi nèt. Mezanmi, kòman fè detwi? Yon maladi. Maladi. Tout moun se maladi. Nou pa eseye replante ankò? Non, replante a pa fasil. Ou mèt plante li fenk leve lwen. Li pran. E tout moun di sa. E nan tè a? E wi. Non, yon maladi anlè ki kòmsi yon bèt lage pi cho. Ou pa wè fèy kokoye a pa wè? Tout chèch nèt. N ap fè yon poze. N ap fè yon poze, wi. Mwen m panse nan jaden w pral la, ou pral di m ou pral rale de pye kokoye ban mwen la, yon ti dlo pou n bwè. Pa gen anyen. Non. Nou lwen legliz la, papi? Nou pa gen mòn ankò, yo di. Men nou pa two prè. Ey, bòdmèn m prale. Nou nan inèdtan ankò. Nan inèdtan n ap rive? Bòdlamè w prale? Wi. Men ou pa bòdlamè al la menm? La menm, inèdtan. Wi. La menm, inèdtan. E pa legliz la n prale? Wi. Legliz la n ap rive. Li rete inèdtan toujou? Li pa ret tout bagay sa. Li pa ret tout bagay sa. Kontwole kilè l fè la mwen, tanpri. Ou pa depi n parèt la sou tèt bò lekòl la. Ah. Ah! Samson, tout moun, nou konn tout moun nou menm. Bonswa. Bonswa, mes amours. Legliz la nou sòti? Anlè a, anlè a m rete menm. Joe moun. Nou prèske rive. Konbyen tan? Konbyen tan? Ki pa anpil tan. Non, pa. Oh! Lè w pale de inèdtan, ou sanble de 45 minit nan wout la? Nou pa tout sa? Non. Bon, wè la, w ap nèke rive. Non, w ap nèke rive la nan kafou, w ap on ti kafou la. W ap wè gon bagay la ki tankou yon lekòl, ou mèt nèke desann sou kote a tou dwat, tout oubyen bò lanmè a, epi ou nèke ale. Ou prèske rive la, wi. Ok, cheri. M plis kwè w. Non, ba, oh, bon m di w, bon pou ou. M plis kwè misye ke lòt moun yo. Non, ou prèske rive la. M ap monte talè ankò la. Ann ale. Ankouraje, ankouraje, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale pou nou rive. The way I walk, jan m mache a, l ap inèdtan fasil. Pa vre, Sann? Paske ou pa mache vre. M pa ka mache vre, Sann. E ti wòch ap antre anba sandal mwen. Ok, ou pa retire yo lè konsa. An men se nan kanpe pou m ap souke pye m, m ap souke, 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 m retire a wi. Y ap pati ap fè w mal alèz. Men m pa janm alèz, men se nan sandal sa mwen alèz. Wè m met tenis, m pa mete bòt, tout sa m mete pou m fè wout, non, nan sa m ye a avèk m ka mache. Okontrè m bezwen achte youn ki pi solid, ki gen. Ki gen plis mò a sanbal. Bon sa m gentan epwize l la, m gentan gen yon 2 mwa n ap mache la. M epwize sa yo anpil, wè 2 grenn pye, 2 grenn gòch mwen mete. Ou wè sa e Christo ranje pou mwen an, daprè ou menm m ap ka fè yon mwa avèk li ankò? E fò l ta pi byen koud. Non monchè, fò l ta koud gen siman tout ka, m pa kapab. M pa pral pran kenn pann soulye sou wout menm, kèl ide. M pito mache konsa, kote m prale. M p ap enpresyone pèsonn. Ain't trying to impress nobody. No, I ain't. Mizik! E sa k fè videyo yo toujou plen vit wi. Ou ale avè yo tout longè a nèt ale. Wi, fò m fè sa. Fò m fè sa. Il faut le faire. Moun yo di videyo a twò kout. Oh, Joanne, videyo a twò kout. Tèlman yo bezwen konn sa k ap regle sou wout la. Ok. M pa gen anpil espas vrèman nan telefòn mwen. I have to shut down. Konbyen minit m gentan bay la? Tann mwen. 17.